Septanm lan rive, anpil, anpil, anpil kè kontan, paske se Fiesta Patria. Nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou gen anpil, anpil aktivite. Men, panse byen, avèk tout aktivite sa yo k ap genyen, ou menm k ap kondwi, li enpòtan, si w ap kondwi, pa bwè. Mesye dam, ou konnen se fèt, fòk nou pran ti plezi nou. Alò, donk, pou n pran plezi nou, nou toulè de, fòk nou fè efò. Sa se kapòt gason, sa se kapòt fanm. Sa vle di, n ap fè l an bon sans. Pou n kapab evite gwosès prematire, maladi seksyèl transmisib yo ke nou konnen se pa sèlman VIH oubyen sida, ki se sifilis e lòt yo, donk n ap evite yo. N ap evite ke yon gason kite yon pitit sou bra nou san l pa okipe l. Alò, se mèt kò k veye kò. Ou menm tou, pa kondwi si w bwè pou pa e pou ka evite pou al nan prizon, pou pa al peye koz ke ki pa enpòtan. Ann pran plezi nou ansanm. Se te avèk nou menm, Joanne Guersin, Info Salud.